Bonswa entènèt. Jodi a ankò mwen retounen pou m vin fè yon ti pale avèk nou pèp ayisyen, konpatriyòt mwen yo, frè m yo, sè m yo, manman m, papa m, zanmi m, zantray mwen. Nou, pitit Desalin, nou ki te fè 1804. Jodi a m vin pale avèk nou paske m toujou ap tande nan zòrèy mwen ke Ayiti se youn nan peyi ki pi pòv nan zòn Amerik la. M vin di poukisa se nou? Poukisa? M vin pale poukisa se nou k ap depafini. E de sijè sa ke m vle fè yon ti pale avèk nou pou nou pran yon ti konsyans de nou menm Ayisyen, de nou menm politisyen k ap fè politik an Ayiti. Paske chak samdi regilyèman m gon randevou ansanm avèk nou, konpatriyòt mwen yo, pou nou fè yon ti koze, pou nou fè yon ti pale de peyi, e pou nou fè yon ti pale de sa k pi mal yo, pou sa k pi mal yo aprann konnen ke nan pozisyon ke yo ye a, yo pa sipoze asepte l, yo pa sipoze admèt ke yo nan pozisyon sa a, petèt se pa yo ki met tèt yo nan pozisyon sa a. Poukisa se nou? Poukisa se Lasalin? Poukisa se nèg geto yo? Poukisa se nou ki nan eta sa? Poukisa se Ayiti globalman ki nan eta sa? Nou menm Ayisyen, nou prèske pa gen bouch pou nou pale lè nou rive yon lòt kote. Yo toujou ap gade peyi nou, kijan stil de peyi nou ap fonksyone. Jodi a m ap gade República Dominicana e Ayiti, ke Ayiti pase 25 lane ap okipe tout lil la antye. Jodi a se nou menm k ap kite Ayiti, k ap pase pa bwa, k ap kwouse fwontyè, ki pral chache lavi an República Dominicana. Dèfwa nou rive laba, yo imilye nou. Yo fè nou travay fòse. Yo depòte nou kankou milèt. Yo voye nou nan kamyon kankou kabrit. Yo bat nou Ayiti. Sa k lakoz sa? Se vye gouvènans. Sa k lakoz ke República Dominicana maltrete, le gouvernement dominicain trete Ayisyen konsa. Se vye gouvènans. Se nèg sa yo k ap fè politik, nèg politisyen tradisyonèl sa yo, ki di ke y ap goumen ansanm avèk nou pou yo chanje sa. E chak nèg sa yo ki di y ap goumen pou pèp, yo wè afè pèsonèl yo, enterè pèsonèl yo. Yo pa wè peyi. Yo pa wè peyi. Bueno, m ap gade tou dènyèman la, sa k ap pase nan mitan República Dominicana, ki jan y ap depòte nou, les Haïtiens. E gouvènman ayisyen an pa janm pran yon mezi pou kanpe sa, pou defann nou menm Ayisyen k ap viv an Dominikani. Mwen mande nou menm Ayisyen, se pou nou sispann goumen antre nou. Se pou nou mete tèt nou ansanm. Se pou nou wè ki jan n a chanje sa. Se pou nou fè yon pwojè sosyete. E moun sa yo ki nan politik an Ayiti, fòk nou ba yo kanè. Fòk nou vini a de nouvo moun. Fòk nou vini a de nouvo zide, de nouvo moun, de konpatriyòt, de moun ki renmen Ayiti. Petèt nèg sa yo ki an Ayiti k ap fè politik la, fòk nou elimine yo. Fòk nou pa tande yo ankò. Petèt, m ap gade peyi Dayiti, jan peyi a ye, ki gen yon pakèt richès, ki gen yon pakèt richès sou sòl peyi a, sou sousòl peyi a, gen yon pakèt richès ke nou menm Ayisyen ke nou ta ka eksplwate pou nou viv anndan peyi nou, nou oblije soti nan peyi nou pou nou al imigre nan yon lòt peyi, e pandan se tan, y ap regade nou mal, yo maltrete nou. M ap di nèg k ap fè politik an Ayiti, fò nou fè yon sispann mesye. Fò nou fè yon sispann. Fò nou gade enterè peyi, fò nou pa wè ti enterè mesken nou. Pou nou plen pòch nou. Pèp la toujou ap viv anba tant. Pèp la toujou ap viv nan kat fèy tòl. Mesye, bay peyi a. Bay peyi a yon chans mesye. Pou peyi a avanse. N ap gade nèg k ap fè politik, nèg k ap fè politik tradisyonèl yo an Ayiti. Nèg yo fè sa yo vle avèk peyi a, yo kraze peyi a, yo asasinen pitit peyi a, yo depòte tout valè moral ke nou gen nan peyi a, tout valè moral peyi a fin ale. Nou pa prèske rete moun an Ayiti ankò, tout sa k te kapab yo tout ale. Mesye, bay moun yo yon ti chans. Bay Ayiti yon ti chans, tan nou espire mesye, fon retire kò nou. Petèt lè revolisyon va kòmanse, li pral grav pou nou. Petèt. Petèt kanmenm gon revolisyon ki pral fèt an Ayiti. Y ava pase pran nou mesye si nou pa bay vag dèzojoudi pou nou kite jenès la panse e defann peyi a. Nou bezwen yon peyi ki kote nou ka genyen jistis sosyal, kote nou ka genyen manje, inivèsite, ekòl pwofesyonèl, kote nou ka gen lwazi pou nou fonksyone. Poukisa Dominiken, poukisa Repiblik Dominiken konsa ap evolye pase nou? Sa yo fè a, nou pa ka fè l tou? Sa yo fè a, jan yo panse pou peyi a, nou pa ka panse pou peyi pa nou tou? E sa k fè sa, mesye? Èske nou kondane pou nou kondane pou nou manje atè? Nou kondane pou moun ap imilye nou, nou gon peyi, menm jan ak tout peyi, premye pèp nèg endepandan, premye pèp nwa endepandan. Mesye, m priye nou an gras, mesye. M priye nou an gras. Retire kò nou. Retire kò nou nan zafè politik an Ayiti. Bay jenès la yon chans pou panse pou peyi a. Pou panse. Pou panse pou peyi a. Pou nou mete yon pwojè de 25 an sou pye. A 25 an pou nou wè si na mete peyi a sou ray. Menm si peyi a pa pral chanje an 25 an. Pero, na fè yon bagay demen si Dye ve. Petèt se pa nou se pa nou pou ap soufri. E se pa Granmèt la ki te di pou nou ap maspinen, pou nou ap soufri konsa nan fason ke n ap soufri a. Mesye, bay peyi yon chans. Bay peyi yon chans. Kite peyi a mache, mesye. Kite peyi a ale, kite peyi a mache, nèg k ap fè politik an Ayiti. Bon, se sa m te genyen sou kè m jodi a pou mwen di nou, pou m fè yon ti pale avè nou. Pa kite nèg k ap malmennen nou, k ap mennen nou poutèt nou grangou. Pa kite nèg k ap ban nou lajan pou n al vote pou yo, pou regle afè pa pèsonèl yo. Fò nou sispann vote pou 1000 goud. Fò nou sispann vote pèsonalite nou pou 1000 goud. Fò nou sispann vann vòt nou pou yon plat manje, pou yon sak diri. Swa nou grangou, swa nou reziye nou nou grangou e nou fè yon bagay ke demen si Dye ve pou nou pa grangou pou avni pitit nou, avni fanmi nou demen si Dye ve anndan peyi Dayiti. Mwen, mwen antanke Ayisyen, m kòmanse wont. M kòmanse wont tèt mwen. Bueno, se mesaj sa ke m te gen pou nou, konpatriyòt mwen yo. E m ap di nou mèsi pou atansyon ke nou te mete pou nou tande mwen. E n ap ka sou yon lòt. E m pral kase yon randevou pou samdi ankò k ap vini. E si gen tan nou ka fè l avan sa. E mwen remèsye nou pou atansyon nou. E n ap pale samdi. Mèsi bokou.